Baz, aprè m tèlman sezi. Sa k pase? Sezisman sa poko janm fè m sezi konsa. Aprè yo touye 3 zonbi bò lakay la wi men. Zonbi men, sa w ap di konsa papa? Yo fout youn 3 bal nan tèt, 3 bal nan kè. Bon moun nan mouri deja men, e zonbi li ye lè l mouri men. Sa w ap di konsa men? Ah mesye! Nou toujou di konsa ke nou zanmi, nou pa zanmi vre non mesye. Sa k pase? N ap pale mal. Ah non, pa pran respè. Ah non, pa pran respè nan men mesye. Sa k pase monchè? Paske w rele zonbi an, e sèl ou k konn mouri. Bon, nou konnen mwen k zonbi an, men se pa gen lòt non mesye. Èske sèl ou k konn mouri? Mande misye si e sèl li. Misye di m konsa, yo tiye 3 zonbi. Nou pa t konnen te ou menm men non zonbi w ye. Ah, ale di pa konte nan papitwa. Non men. Pa sèl ou, pa sèl ou. Nou nève la men. Bon se nou ka trayi w men. Li se yon sistèm k ap afranchi l. Se yon sistèm nève. Mesye, mwen t ap di sa la mesye. Bon sa k sot rive la mesye. Ou konnen, m kwaze 2 bòs mason. Kounye a bòs mason yo ap mache, yo pa konn si m dèyè yo. Sou 2 pye. Wi, pandan se tan m sou 2 pye. Kounye a pandan m dèyè bòs mason yo, y ap mache. Kounye a gen youn ki di sa, monchè, gwo grangou kenbe m la wi. Lòt la di, mwen menm tou m grangou tou wi. Kounye a di, a, se te ka jwenn yon machin kafe ou yon machin chokola, t ap fè nou byen. Kounye a sa k vin rive kounye a la, misye rive pi devan. Kounye a misye jwenn yon machann k ap vann ni kafe, ni chokola. Kounye a la, bòs ki an tèt la menm ki di sa, bon monchè, ou konn sa k pase? Mesye, pa ale, mesye. Mesye, se jan w wè m di n nan wi. A, ebyen pa gen pwoblèm non. Mesye, m ap fin di nou rès lan. Si gen tan! Salopri! Look at the top of his.